Medam, mesye entènot, bonjou, bonswa. Sa pral depann ki lè ou tonbe sou videyo sila. Ou konnen l deja, Top 20 Info News se je ak zòrèy ou. Nan kad ribrik konnen zòn rekile komin Sen Lwi di Nò, ebyen, yè nou te fon kout pye nan zòn Bwa Chandèl, nou te kòmanse nan kafou otèl Montay Briz la. E vwala, se nan zòn sa ke nou ye. Zòn Tè Blanch, se dezyèm seksyon komin Sen Lwi di Nò a. E se la ke nou te twouve nou. E zòn sa a, w ap gade la kote moto ap fè a, se pou w ale lakay mesye Renis Cherilus, se konpè nou, zanmi nou. E antouka, nou te parèt nan zòn sa pou nou te kapab fè zòn Bwa Chandèl. Ebyen, n ap kite kafou a la pou nou ale nan zòn Bwa Chandèl pou nou montre w zòn sa kòman se yon bèl zòn. E gen anpil moun ki t ap mande m pou m te montre yo zòn Bwa Chandèl. Ebyen, men videyo Bwa Chandèl la, ou menm ki se moun zòn sa ki t ap tann videyo sila, ebyen, men li. E la, nou nan bèl kafou, se toujou Bwa Chandèl. N ap avanse e pou nou desann pi ba pou ka wè de seri de mèvèy. E nan moman sa, n ap pale la, se bèl solèy, bèl lanmè, e se plaj, se moman plaj. Anpil moun ap enjoy yo. Ou kapab sipòte travay la pandan ke w ap pataje videyo nou yo, pataje tout kontni, abòne, like, epi kite yon kòmantè, di ki zòn ou ta renmen nou mete kamera nou sou li pou ou, e ke nou note tout zòn deja anba videyo ki deja pase yo, ke yo mansyone, nou deja note yo, pou nou pote videyo yo lakay ou ba ou. E nou pa gen pwoblèm sa, paske nou se je ak zòrèy ou. La, jiska prezan, nan lè Bwa Chandèl, n ap desann. Ou menm tou ki ta vle sipòte travay la ekonomikman, paske lè n ap deplase, nou bezwen frè de deplasman, e paske nou itilize motosiklèt nou, sèt, men n ap bezwen gaz pou nou mete nan motosiklèt nou. Ou konprann? Antouka, n ap desann la pou nou fè wout anba Bwa Chandèl. E la nou nan zòn anwo Bwa Chandèl ki te kafou Montay Briz la. La se kafou pou desann nan Kiyèz la. Yon zòn ki rele nan Kiyèz nan zòn sa. Ok. Ebyen, n ap desann. M salye Berry e Philius, se nèg zòn sa. E vwala, nou nan zòn sa. E wout sa, ou ka fè l, w al tonbe zòn Ti Rivyè. Se zòn ou ka al tonbe zòn Ti Rivyè. E lè w pase nan kafou sa a, ke ou ka al tonbe zòn Ti Rivyè anlè a. E ou konprann? Moun ki konn zòn sa a, yo te mete lanpadè, wi, nan zòn sa. E m salye Doutche Escaman sou videyo sa. Antouka, e n ap kontinye travay la. E si ou bezwen sipòte travay la ekonomikman, ou kapab tape 38 28 08 14. Li gen WhatsApp nou, li gen MonCash ladan l tou. Ou kapab bay patisipasyon pa w ekonomikman pou travay la kapab kontinye. Nou pa t rete la, senpleman, n ap desann, desann pou nou rive. Gon vi nou prale vrèman kontanple. Hein? E sa se zanmi pa m Richard, misye a te akonpanye m paske se nèg zòn sa ke l ye, se afè pa m ke l ye. Kanpe motosiklèt la la, n di ann ale, ann ale gade zòn sa, zòn ke n ap desann la. M tou pwofite salye mesye madam Dwalis, se ti Dwalis, se nan zòn sa ke mesye a abite, se afè pa nou. Epi zòn sa se yon zòn ki pa janm pa gen van k ap vante, moun nan zòn sa, e yo pa konnen chalè tèlman, paske yo gen pye bwa, yo gen bon van, yo sou yon do mòn, se yon bèl zòn. E la, ou pral gade, e se yon zòn motosiklèt pase ladan li, e pou al desann Ti Rivyè. Yes, e Ti Rivyè toujou al desann, oubyen yo ka desann pou al tonbe bò Biyonn nan, e ke nou pral fè konesans avèk Biyonn nan. Nou konnen se yon lekòl de pwofesyonèl ki nan zòn sila. E m salye Charnica ki nan zòn sa. E kloti tòl sa, se lakay mesye madam Ti Dwalis epi Charnica. Se afè pa nou, se moun pa nou ki toujou la pou ban nou ti blag lè nou vin nan zòn nan, toujou pale avè nou. E la, gon vi ou pral kontanple la, sitou mèt kay sa, li byen plase nan zòn nan. Ou pral wè poukisa m di li byen plase. Amen. Anba la, w ap gade Mòn Van, w ap gade Kap Wouj Bèje, w ap gade Maygòt, w ap gade fon Rivyè Ba, w ap gade Degranj, w ap gade Vètis, e m pral vire kamera pou montre w ke w ap gade zòn Pak Nèlson Peti Frè, vire desann pou gade zòn Latiwoli, ba de la vil Saint-Louis du Nord. Gen moun ki toujou gen pwoblèm lè m di la ville de Saint-Louis du Nord. Ebyen, se la ville de Saint-Louis du Nord. E kit ou vle l, kit ou pa vle l, la ville de Saint-Louis du Nord. Ay, m renmen moun mwen yo pou sa. E la, nan zòn sa, Pak Nelson nan zòn sa, ba de la ville, epi l'île de la Tortue anfas nou, e bèl lanmè, e bèl solèy, bèl pyebwa, se zòn sa ki rele Bwa Chandèl. E m te pran anpil tan nan zòn sa pou m t ap kontanple e kòman lanati li menm li vrèman bèl. Ou kapab ale nan zòn sa yo, w al vizite, fè yon ti kanpe, gade, kontanple bon van k ap vante. Epi nou te kite zòn sa pou nou te fè yon lòt zòn paske nou konnen Bwa Chandèl la li anpil. La a nou fè pou nou ale anwo Bwa Chandèl e anlè la. Ok, m salye mesye Rodly e nan zòn sa, tankou Ti Kiki e ansanm avèk zanmi nou Roody. Epi la w ap fè pou al nan mache fè a kote lise a loje. E la ou desann pou al Pak Nelson Petit Frère. E la n ap fè pou n ale bò mache fè sila anwo Bwa Chandèl. E lè n pale de mache fè la, men ni, ou pral wè l la. E vwala. Se mache fè a, se la lise Lamennais Jean Marie nan komin Saint-Louis du Nord loje e ki an konstriksyon nan fyèf yo, ki pa janm gen anyen k fèt ladan l. E mouche Leta li menm li kwaze men yo. Ebyen se la a timoun yo chita pou yo pran pen lenstriksyon an chak fwa gen lekòl. Ebyen se la a lise a loje, nou wè. Se nan maltretans, fò m di sa, ke timoun yo vin lekòl, sitou lè lapli, nou wè, lè lapli, pil labou devan lekòl la, li vrèman enpwatikab. Nou kontinye fè wout la pou n ale anwo Bwa Chandèl, kote nou pral mete fen nan videyo sila devan Beyond nan. E m te di l nan kòmansman videyo a, Beyond se youn nan gwo lekòl pwofesyonèl ki genyen nan komin Sen Lwi di Nò. E pa bliye E ankouraje fanmi w, zanmi w abòne avèk paj Top 20 Info News lan e nan Facebook, e YouTube se Top 20 Info News 509, epi TikTok Top 20 Info News 509. A ba nou love la, se konsa ke w ka sipòte nou. E si w gen mwayen pou w sipòte nou ekonomikman, ou kapab fè l. W ap pran kontak avè nou nan 38 28 08 14 pou w kapab antre an kontak avè nou. Li gen WhatsApp ladan l. Yon fason pou kapab sipòte travay la ekonomikman. Epi pa bliye kite kòmantè, di nou ki zòn ou ta renmen nou mete pwojektè nou sou li pou ou, paske nou la se pou sèvi kominote a. Timoun yo t ap jwe ti foutbòl yo, e n pase, nou fon flach sou yo, epi la nou tonbe bim anfas Beyond nan, e nan miray dèyè a, paske se dèyè nou ye, epi nou pral pase devan pou n fon kout flach sou baryè a. Antouka, depi ou se jèn, mete yon bagay nan tèt ou, yon fason pou ka pete lajan nan pòch ou. Antouka, se Top 25 Fo News, se je ak zòrèy ou. Mèsi paske ou pran pasyans pou gade tout videyo sila. Mèsi.